gen pou wè m serye bèl anfòm. M di w m serye, se paske sa m pral di w la m te gentan aranje l pou m vin m pa sonje l menn. M pa renmen lè w ap fè m sa, ou toujou ap fè moun yo konprann. Pale non. Ok, selon sa m konprann ou te vle mande padon pou sa w te fè, m pa konnen whatever. An Mia, m panse w pa yon timoun piti, ni mwen menm tou, ok? Ou konn sa k ap bon pou ou. Wè mwen menm, ou konnen fason m deja. M pa janm aji yon fason aprè pou m ap vin mande padon. Paske sa m p ap fè, sa m p ap fè yon moun, m pa tolere moun fè m ni. Ok? E anplis, ou konn nan kisa m te pase deja, ki sa w te remèt la deja, kijan tout bagay te ye, ok? Si tout fwa ou soti pou fè l yon dezyèm fwa, mwen menm ke mwen menm, m ba w tan pou fè l, paske m ka konprann se jèn ou ye, ou bezwen ti tan pou enjoy ou toujou. Mwen m pa pase nan yon sitiyasyon de fwa. Ou konn sa ki bon pou ou. Si tout fwa ou wè ou bezwen tan pou reflechi, mwen menm m ka ba w tan pou reflechi. Paske m panse l ap mye pou ou. M sot ba w yon ti tan la, m pa konnen si w, m pa konnen kijan w reflechi, m pa konnen. E si w vle m ka ba w plis tan toujou pou reflechi, paske w bezwen sa. Tande, tande, m te jis vle di w m pa vle tan ankò. M pa vle tan ankò, m jwenn tan m satisfè, but kounye an la, Hein? Dakò w pa vle tan ankò. M santi w bezwen tan mwen. Tande, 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 ban m di w. On erè k pase. Se on erè k pase. On erè k pase. Kòman erè pase? San konsantman w sa te fèt? Lè w sou live ou sou yon moun, si yon moun monte ou pa pran l, ou pa ba l aksè, ou pa bagay. Se on erè tankou moun yo moute otomatikman pou kò yo oubyen kòman? Tande, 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 ban m di w yon bagay. Èske w konn tout fan ou? Èske w konn tout vrè fan ou? Èske w konn tout moun ki pa fan ou? Èske w konn moun kòmsi ki pare kou pou ou a moun ki pa pare kou pou ou? A vle di ou pa pran timoun pou wè se nan pyèj yo ta pral pran m, Bondye k fè m gentan retire kò m ladan l. Bon, pyèj yo ta pral pran. Of course, of course son pyèj yo ta. Jan mwen a la genlè w te renmen pyèj la. Paske ou pa t bay aspè moun ki pa renmen pyèj non, ou genlè renmen pyèj. Tande Joujou. Kontinye bon nan pyèj. Tande Joujou. Ou te pran nan premye pyèj deja, kounye a la ou bezwen pran nan dezyèm pyèj, ou renmen pyèj. Waw. Oh, gad jan ti gason renmen pyèj. Tande, tande, tande. M jis, men sa m bezwen yo jere ansanm avè w. M jis vle kòmsi nou jere sa isi a la, nou aranje tout bagay, epi mwen menm pou m di w. Mwen menm m p ap aji pou m fè moun wè. Otomatikman ou fè yon bagay, kote w fè l la, m montre w, m tou montre w vrè vizaj mwen. Lè w ap di nou jere sa isi, m pa vin jere sa pou bagay non, se lè w te kanpe w te, se lè w te kanpe w te fè l nenpòt jan wi, se la m ba w tan, m te ba w tan pou kontinye fè l, men la kounye a m moute live mwen, m wè w vin kenbe m, ou vin sènen m nan pawòl mwen, m di w sa deja. Ou bezwen tan, si w bezwen tan, m pa gen pwoblèm pou m ba w tan w, ok? M pa vle tan, m pa vle okenn tan, ni bon tan ni move tan. M pa vle youn, m pa vle ni bon tan ni move tan, sof ke m vle kòmsi kontinye tout sa, kòmsi nou pwomèt tout sa nou gen pou nou fè nan fiti nou la. Paske, e w ap wè kòmsi, e pandan tout tan yo la, chak m monte live, m toujou jwenn yon nouvo pèsòn ki vini pou aranje. Kòman chak moun ki live ou toujou jwenn yon nouvo pèsòn nan? Moun a pèsòn, se de bagay. Chak tan, chak tan. Chak live, m jwenn yon moun ki live la. Nan chak live. Men chak moun ki live, ou jwenn yon nouvo pèsòn. Ala koze papa. Chak fwa, a chak fwa ke m lanse live mwen, m toujou jwenn yon nouvo fi ki vle kòmsi vin deranje sa. Kounye a la, m detounen l jis kòmsi pou nou aranje tout bagay, jis pou m ka kòmsi gen lapè m. Paske si w ap swiv, w ap wè kòmsi m fini, m vin piti, m vin piti, m ap soufri pou granmesi. De 3 jou w gentan piti. M ap manje m pa ka gra. Kounya la e relasyon mwen bezwen, m bezwen kòmsi pou nou jere tout bagay, ou gade m te gen randevou avè w pou m desann anba, kounya la w chak m pran dyalòg sa ansanm avè w, w ap pase chemen pa w w ap ban m bandi. Èske ou konprann mwen? Ok. Mwen se pa pale epi lè w fin fè yon bagay toujou atann ke chak tan w vin la ou vin moute oh m mande sa m te fè a p ap rekòmanse, m mande padon epi tou aprè w tounen nan menm bagay la ankò. Mwen lè konsa poukisa w pral fè m pase la? Men chak sa k fèt, chak sa k fèt, chak sa k fèt e kòmanse l te kòmanse wi, ou gen dwa pa chwazi rekòmanse l ankò. But si premye, si premye konba nou te degaje nou, nou sot ladan l. Se pa ti sa la pou nou pa ta ka kòmsi fè antant non chouchou. Chouchou, m pa konn chouchou ankò. So, mwen menm tout sa m ap chache. Si w te konnen w te gen chouchou, ou pa t ap chèche chouchou. W ap chèche chouchou mete sou chouchou. Kiyès sa? M bezwen lòt chouchou? Ou wè m bezwen lòt. Renmen. E pa sa, e pa sa, e pa sa. Prefere w di w pa. Si te lontan la m te ka montre w. Sa w ap fè a m te ka fè l tou. M te ka pran moun mete sou ekran m la m tonbe pale. Pou w te fè m konn kiyès yo, w a mal pou pran gaz. Apre sa w ta endispoze, ou ta tire kou. Ou pa konprann mwen. Ban m di w yon bagay, ou gentan konnen, ou gentan konnen m renmen fè ti live ranse m. M fè ti live ranse m. Yon moun vini la nan l ap ranse. N ap fè ti live ranse nou. Kounye a la, n ap bay blag. Si toutfwa kòmsi bagay la yon ti jan deranje, se nòmal pou m vin mande eskiz aprè. Se nòmal pou m vin kote w pou m vin di w eskiz. Si ou menm kounye a ou pran bagay la serye. Mande eskiz. Pa santi w jennen lè w fin fè yon bagay w ap vin mande eskiz. Mwen menm se pi gwo pwoblèm mwen. M pa ka mande eskiz, se sa k fè lè m ap aji m pa two maji. M aji selon jan m sipoze aji pou m pa mande eskiz paske se sèl bagay m pa renmen fè. Erè e domèn lòm chouchou. Bon, ben genlè domèn sa, genlè yo anplwaye w ladan l. Toujou, toujou konprann mwen tande.